Bonjou fanmi an Kris mwen yo. Egzòd 12, vèsè 7. N ap pran ti gout san bèt la, n ap pase l sou de chanbrann pòt kay la, ansanm ak sou travè lento pòt la, nan kay kote n ap manje ti bèt la. Kesyon pou ou maten an. Ki san ki te koule pou ou? Nan tan Ebre yo, san bèt la te bay viktwa ak pèp ebre a. Tout Ejipsyen t ap mouri lè mouche lanmò t ap pase, men Ebre yo menm pa t gen anyen, paske Bondye te fè yo aplike san anyo a nan pòt la. Sakrifis sa a te fèt pou pèp Bondye a te kapab jwenn delivrans. Men gen yon san ki vin koule pou mwen menm avè w kapab jwenn lavi. Gen yon nonm yo rele Jezi ki te vin mouri pou nou, ki fè jodi a mwen menm avè w pa bezwen touye yon kabrit pou nou ka gen lavi. Jezi fè l pou nou, li gratis kounye a. San Jezi koule sou bwa Kalvè, li ba nou lavi. Aplike san Jezi nan lavi w, nan mezon lakay ou, sou pitit ou, sou fanmi w. Kriye viv le sang de Jésus. Mwen garanti w tout fòs fènwa, tout dyab ap tonbe. Paske san Jezi gen pwisans. Pa bliye se san Jezi, se nan san Jezi nou jwenn lavi. 1 Pyè 3, 18. Kris la menm mouri yon sèl fwa pou peche nou. Li p ap janm mouri ankò. Li menm ki t ap mache dwat devan Bondye, li mouri pou moun ki pa t ap mache dwat yo, pou li te ka mennen yo bay Bondye. Li mouri, men ak pouvwa Lespri Bondye a, li resisite nan lanmò. Amèn. Maten an, pechè tankou nou jwenn lavi akoz de Sovè a ki te mouri pou nou. Wi, gen lavi nan san Jezi. Ba li glwa. Mande Jezi pou l ba w la, mande Jezi pou l lave w ak san li, pou ou ka mache dwat tankou li. Ke Bondye beni w.